istwa nou. Depi 1806, Etazini mete yon anbargo sou nou. Yon anbargo kriminèl pou pa kite Ayiti soti nan sa li a la, paske egzanp ayisyen pa t bon pou yo. Yo te vle konbat li. An 1821, nan Kongrè Panama, kote prezidan Monroe ta pral met doktrin Monroe pou n tande Lamerik Ozameriken, pou Etazini t al chita ladan l, pou l diskite ak tout lòt peyi Amerik Latin yo, li te bay yon sèl kondisyon. Fòk yo pa envite Ayiti, paske yo p ap chita ak ti peyi nèg nwè sa yo. Se te kondisyon prezidan Monroe. Donk se pa rayisman yo gen pou nou an, hèn yo gen kont nou an, se pa jodi a l kòmanse. Se jan n ye, istwa nou, jan n defye yo, jan n kraze l, e mond esklavajis la, ki fè ke moun sa yo toujou gon pwoblèm avè n. E jodi a la a, kapitalis, enperyalis yo a tèlman vin rèd, menm kè moun sa yo pa gen ankò, devan mizè, devan sa n ap pase kòm nasyon jodi a la ann Ayiti. Men gen solisyon. Solisyon an, se nou menm Ayisyen, moun ki kwè nan Ayiti yo, pou n pa dekouraje, pou n ret mobilize e pou nou kontinye avanse. Paske kraze sistèm nan li pa fasil. Si se te boujwazi ayisyèn nan, si se te ti klas politik kowonpi Ayiti a, si se te ti polis nasyonal kowonpi Ayiti a, si se te ti lame Dayiti kowonpi Ayiti a, nou te kab fè chanjman an jan pou n fè l. Men nou p ap batay avèk ti elit kowonpi sa yo sèlman. Ti elit kowonpi sa yo, se maryonèt yo ye, se pou Ameriken y ap travay. E m di w li, m di w li, m pran tout responsabilite m wi. Se pa voye monte non, ankò yon fwa m pa rayi loksidan, m pa vin pale moun mal sa. M vin ba w verite. Wè, oditè, oditris, se yon estrè nou te vle tande de deklarasyon, de entèvyou Guy Philippe te fè. Te fè yon entèvyou ki te deja pase, men pou nou te vini sou, pou nou te kapab gen avanse dè agiman, dè prèv konsènan pil sanksyon swadizan ke Etazini, Kanada ap bay yon seri de sitwayen ayisyen. Kounye a la, kisa nou kòmanse wè kounye a la? Aprè yo, aprè plizyè sitwayen yo te arive ap antre swadizan ki se dilè dwòg yo ye, ap antre kidnape, kidnape sitwayen ayisyen, kidnape sitwayen ayisyen al lakay yo avèk yo. Kounye a, aprè mouvman, aprè kidnaping Guy Philippe la, ki vin detente yo, ki vin rann ke yo wè tout moun wè anba yo, e ou konnen se menm Etazini sa ki te di Nicolas Maduro nan dwòg, li bay yon pakèt lajan pou yo wè si ya kidnape l pou mennen ba li tou, li lage nan bouda Poutine, li lage nan bouda ansyen prezidan Venezuela osi, kòman li te rele ankò a, Chavez, jiskaske Chavez arive mouri. Li te lage dèyè Kiba osi, eksetera, eksetera. Enben, se menm Etazini sa kounye a k ap mache kraze tout ti peyi ki an vwa de devlopman, ki ta pou devlope lakay yo, li fè yo fè bak. Li fè yo fè bak kounye a la. Pwoblèm Ayiti a la, pwoblèm Ayiti a kounye a la, kounye a li pa antre vin kidnape moun ankò pa rapò avè medya online yo ki se rezo sosyo a, paske ou konnen Ayiti gon seri de medya tradisyonèl ke yo achte, kounye a la li pase pa sanksyon, li pran pòz l ap bay sanksyon, e imajine twa byen pou wè. Tout moun, kòman fè tout moun Etazini bay sanksyon yo, tout se moun ki t ap sèvi avè yo? Si moun ki t ap sèvi avèk ou yo, ou ba yo sanksyon pou kidnapè, pou dwòg dilè, pou vòlè, men ou menm ou se vòlè tou. Paske se avèk ou, se avèk ou yo t ap sèvi. Lè y al vòlè, y al vòlè pou t ba ou. Yo pa vòlè pou Ayiti, men yo vòlè pou ou. Konprann? Mwen menm, sitiyasyon Ayiti a, an reyalite, vrèman vre, pou mwen rejwenn nèg revolisyon yo, se yon revolisyon ki ta pou fèt. Paske yon nèg pa ka moute direktè jeneral, rèv ou se vann pòs ou a pou yon bout viza ameriken, pou yon bout rezidans. Li pa bon. Ou pa ka minis yon peyi, premye minis yon peyi, pou nan konfwolo, pou nan konfwolo, pou ap konplete avèk anbas, avèk yon anbasadris oubyen yon anbasadè. Pou jwenn kòm kòm redevans yon rezidans oubyen yon bout viza. Sa di chak minis, direktè jeneral, prezidan ki moute, yo moute jis annapre yo sòti sou pouvwa pou y al pran egzil oubyen pou y ale pran abri pwovizwa Ozetazini. Sa vle di ke yo oblije ap dirije, yo oblije tout sa ke y ap fè, yo oblije fè l sou kontwòl Ozetazini e Kanada paske se la ki peyi de rezèv yo. Mwen menm, imajine twa byen, yon nèg te direktè jeneral yon peyi, yon nèg te premye minis, te minis, te prezidan de la repiblik, e ou konn, e Ayiti a se yon peyi ki gen yon istwa. Apre ke ou soti nan pòs sa, ou pa gen lòt opsyon, se al viv Ozetazini, se al viv Kanada. Sa k fè sa, depi nèg la pase direktè jeneral, minis, premye minis, prezidan, se kanson li desann nan peyi a. Li desann kanson nan peyi a, li pa fè anyen de pozitif pou asire ke, pou asire ke gen yon sekirite, gen yon sekirite alimantè, gen yon sekirite sosyal, eksetera, eksetera. Li menm pou l rete viv nan peyi a. Eske l posib pou chak nèg ki moute direktè jeneral, minis, prezidan, pou y ap fè yon peyi, pou y ap maltrete yon peyi, yon peyi nan yon kondisyon konsa? E aprè kiyès ki pral peye konsekans lan? Se nou menm klas defavorize a. Yon nèg tankou Martelly, mwen menm, nwa si blan m gentan konnen se manti, se yon montay, se mansonj ameriken ap fè. Afè Martelly nan dwòg oubyen Martelly ap vann zam, ap sesi. Se te leta ayisyen oubyen se yon sitwayen ayisyen oubyen se yon komisyon jistis ki di l an Ayiti, m t ap kwè l a 100 pou 100. Men lefètke se Etazini, m p ap kwè l paske Etazini se sou mansonj, se sou mansonj yo fonksyone. Se manti, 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 manti. Etazini pa bezwen gen oken prèv nan menn depi l bezwen li vin nèk al chache kote li jwenn yon ti poud, li fè yon ti poud farin li pran li mare nan senti w, li di w konsa ke li pran nan dwòg. Men se Guy Philippe ki ta pou fè nou wè anba yo. Dosye Guy Philippe la fè ke nou wè anba yo, menm ameriken, menm ameriken, pa menm, menm ameriken dorijin vin konprann ke lenjistis sa ameriken ap mache fè toupatou nan mond lan. Imajine toi bien. Yon nèg tankou Nicolas Maduro, ki pwoblèm, kisa ameriken genyen nan kò l pou l ap toumante l konsa? Yon nèg tankou Poutine, yon nèg tankou prezidan Kiba, etsetera, etsetera. Mete yon sanksyon, e kòmsidire, e kòmsidire ameriken se wa sanksyon. Depi ba w sanksyon, bon, yo oblije kraze tout bagay lakay ou. Mwen menm, yon nèg tankou Martelly, yon nèg ki te minis, ki te prezidan, ki te direktè jeneral, depi se Etazini ou ale, se pou Etazini brase yon twalèt pou l fè w manje l. Paske nan peyi kote w ap dirije a, ou t ap dirije a, se la pou w vin viv. Kòman fè ou t ap dirije yon peyi ka vin ou pa ka viv ladan l? Kòman sa te fèt? M pa konprann. Elas.